Ayiti. On gwo bout tonton òkès ki pase de karyè pa rapò a sa ke li fè nan domèn mizik. E nou gen ansanm avèk nou sou plato a. Jodi a ou nan Fò Libète, kòman sa ye? Kisa moun yo ka atann? Bon, nou salye tout moun yo k ap gade nou nan moman sa la. Nou pral mete plezi pou yo, ou konnen, dayè se abitid pa nou pou nou bay plezi. Nou pral bay anpil plezi aswè a la, paske ou deja remake kòman son an deja pèfèk. N ap tann tout moun aswè a pou yo vini, vin enjoy yo san vyolans. Pou yo bay la san vyolans. Paske nou preche sa anpil nan mizik yo. Anpil anpil nou preche nan mizik yo, sa vle di se moman ankò yon fwa pou nou di moun yo vin pran plezi nou paske nou tout se Ayisyen. Pa gen moun k ap vin ranje peyi a pou nou, sa vle di se nou menm ki pou ranje peyi nou. Tout moun deja konprann sa. Dayè, kanaval se yon moman kote de defoulman. Se la ou reyini ke te pwotestan, ke te vodouyizan, ke te katolik, nenpòt fwa kretyèn ke w genyen, menm si w ta va pa kwè nan anyen tou. Byen ke sa, m pa kwè sa egziste, pa kwè nan anyen. Men se yon moman tou pou n di tout moun, kote moun lwès, moun sid, moun, depi w se Ayisyen, anba drapo ble e wouj la, nou tout se Ayisyen, sa vle di se moman opòten pou nou tout fè yon sere kole pou n kapab di ke non, peyi a pa dwe rete jan li ye a, an nou mete tèt nou ansanm, alò kanaval la bay opòtinite pou sa. Avèk opòtinite ke nou gen sa, pou tout moun vin enjoy yo san vyolans, san tèt chaje. Se vre, depi gen plezi ap gen bwè kanmenm, men depi gen bwè, fò w kontwole bwè a. Si w konnen w pral kondwi, pa bwè. Si w konnen w ap bwè tou, pa al kondwi. Jimmy, kisa moun yo ka atann aswè a? Nou konnen ke gen anbyans, yo di, gen anpil moun k ap di ke nan mikwo-twotwa ke nou sot fè talè a la pou nou kapab teste tèren antre anbyans avèk Septen ki te pase yè swa. Gen anpil moun ki di ke yo renmen jan Septen e anbyans te pase a. Èske egzakteman kòmsi ou menm ou pa gen pè bò kote pa nou, nou prepare pou sa paske moun yo di Oki-Jam genlè vin pi move nan kanaval? Aprè 61 an, m pa kwè gen anyen nou ka, nou pa gen, bon pa pè non, pa gen nou ka pwouve ankò. Nou menm n ap vin fè afè pa nou. Nou menm nou nan ti monn pa nou. Chak bourik bwè dan son patiraj. Sa vle di nou nan monn pa nou, pa bezwen konnen sa lòt te fè, kòman lòt te pase, kòman lòt pa pase. Nou menm nou vin bay fanatik nou ak tout moun ki renmen plezi, tout moun ki vin fete, nou vin ba yo plezi sèlman. Se sa ke n ka di. Kisa pou moun yo pote ankò menm? Kanaval la di yon bagay pou moun yo pote wi, pou yo ka pete po. Moun yo pral pote blad, pral pote blad, pete, pete, pete. Donk moun yo pral pote blad pou talè, se sa? Nou deja gen anpil blad la deja, pou sa moun yo pral pete, ou pral wè. Syèl la pral ble e blan. M deja wè, pa gen koze. M pa bezwen di plis. Vwala zanmi entènot e telespektatè, se te avèk nou Jimmy ki t ap ban nou avi pa l sou kesyon kanaval la. Òkès Tropicana d'Haïti di tout moun rete poze tèt frèt, djaz la pral pote bagay pou nou sou beton an. Dakò. Fè atann de ou menm jodi a? Bon, yè swa m te nan Bon, m pa konn si moun yo satisfè, men m te m ap fè Tropicana, so, ou konnen, n ap fè mye, n ap fè mye. Ok, dakò. Men, nòmalman, ou konnen fanatik yo toujou di, èske gon sekrè dèyè diksyon sa ke w toujou ap bay la? Èske gon sekrè dèyè do l? Bon, pa gen sekrè nan fè son non, se eksperyans. N ap fè sa lontan, depi nan kaz ak eksperyans. So, depi a 16 an m nan djaz, m ap fè kanaval, so, m gen anpil eksperyans epi gen estidyo, zòrèy la vin konprann bagay yo pi byen epi n ap delivre. Osi senp ke sa. Ok, yè aswè a se sou Tropicana w ap ye? Wi, aswè a m ap fè Tropicana. Ok, yè swa te Septen. se te anbyans. Yeah, m te gen anbyans, wi. Ok, dakò. Vwala, nou te bezwen fè modifikasyon sa pou moun yo. Aswè a, Doudou Bass ap twouve l nan cha Tropicana a. Dezyèm jou a, li te nan cha Anbyans. Ret branche, n ap retounen avèk enfòmasyon pou ou. Mèsi.